Zanmi oditè, oditris, ou menm k ap swiv Mister Dave Show 509, nou prezan pou n kapab fè w viv bon jan enfòmasyon. Ansyen senatè Grandans la, Guy Philippe, li menm ki fè pye sòl, ki mande popilasyon an antre nan tout biwo Leta. Ann pa pèdi tan, abòne, like, ann al swiv senatè Guy Philippe. Anbasad amerikèn e ki la sou pouvwa k ap egzèse l pou fè plezi aletranje. Pa gen anyen, nou wè pandan bay sa tout tan sa, nan tout sa yo te pwomèt yo pa fèt, pa gen sekirite ki retabli, pa gen referandòm ki fèt, e pa gen eleksyon k ap òganize, ki òganize. Donk, e, donk nèg yo la, tan ke pa lafòs etranje a, avèk tout sistèm Ayiti a, lapolis nasyonal, lame Dayiti, e tout te enpoze sou pèp ayisyen an. Donk, rete 2 jou, swadizan, e pou yo ta vire do yo ale. Men m ap raple nou ke Etazini pa gen okenn otorite pou l ap di l kanpe dèyè premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Lè 90 pousan de pèp la di l pa dakò avèk jan misye ap dirije peyi a. Lè 90 pousan pèp la di l li pa dakò ke misye rete aprè 7 fevriye. Èske Etazini li menm l ap respekte sa ki rele eta de dwa? Èske l ap respekte lwa entènasyonal yo? Èske anbasad sa ap respekte konvansyon de Vyèn? Oubyen y ap toujou kontinye trete nou kòm yon ti koloni, kòm yon teritwa okipe? Nou konnen gen moun k ap di wi, nou okipe deja, wi, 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 wi. Men èske nou oblije aksepte l? Si nèg yo ap okipe nou, ke yo vin ak tout zam yo, yo vin avèk twoup yo, epi yo okipe Ayiti. Epi aprè, kan yon bagay pase mal, yo toujou ap di w ke Ayisyen pa kab dirije, Ayisyen kowonpi, Ayisyen pa kab fè Ayiti, Ayisyen ap vin lakay yo, maltrete nou toupatou. E poutan yo pa janm kite pèp ayisyen an chwazi moun yo vle pou dirije yo. M ta swete ke anbasad amerikèn fè yon ti rekil pou l pa vin enpoze pèp la yon premye minis enpopilè, ilegal, ilejitim, e pou kite pèp ayisyen an sèt fwa si fè pwòp erè l, fè pwòp chwa l, e lè erè yo fèt, l ap pwòp erè pèp ayisyen. Jiska prezan, yo pa kab di Ayisyen pa kab dirije non. Depi dènye 40 an, se ameriken avèk swadizan Core Group k ap dirije, k ap bay lòd, k ap deside pou nou e ann Ayiti. Men jodi a, semèn sa a, m ta swete, 40 an aprè e depa Jean Claude Duvalier, yo kite nou, yo ban nou chans kòm pèp, kòm yon ti peyi ki anvi viv lib, pou nou fè pwòp chwa nou. Tout chwa k lage n nan twou yo, se chwa blan. Depi kraze lame Dayiti, depi privatize tout antrepriz leta yo, depi tout deba k ap fèt, kowoperativ, Petwokaribe oubyen rekonstriksyon Ayiti, se toujou blan an ki mennen poulen l yo, ki enpoze poulen l yo, depi premye minis, prezidan de la repiblik, depite, senatè, epi tout direktè jenero yo, tout polis kou lame Dayiti, se blan ki chwazi yo. Donk si Ayiti nan katastwòf nou ye a, si n nan kawo sa a, se blan an. Donk jodi a, lè m di blan, m vle di anbasad amerikèn. M pa nan lòt ti blan yo, tout se tchoul, tout ap travay pou menm mèt. M ta swete semèn sa a, ke anbasad amerikèn konprann ke se li k pwoblèm Ayiti. Se li k ajan destabilizatè nan peyi a. Pi gwo ajan destabilizatè. Kòman yon nèg gen pouvwa pou nonmen yon premye minis epi yo pa gen pouvwa pou yo revoke l? Epi se Etazini ankò k enpoze nèg li yo. Ou enpoze 9 prezidan ba yon peyi. Ou enpoze premye minis ou. Menm lè yo peye anpil kòb pou l premye minis. Nèg yo di w yo nonmen poulon nan pou ou, yo mete l premye minis. La a li gen otorite pou l nonmen. Majorite nèg yo kounye a di w yo revoke l. Kounye a w kanpe w di w ap met sanksyon. Sa vle di Ayiti, Ayisyen pa kab deside pou tèt li. Donk mwen menm 7 fevriye ap vin la, ankò yon fwa, m ap raple pèp ayisyen k ap tande nou la, ke se nou sèlman ki ka fè diferans la. E se pa 3 bato de gè ameriken met nan rad la ki pral fè n pè, ni ti bato yo met anfas Pestel la la ki pral fè n pè pou entimide nou. La, pouvwa a nan men pèp la. Li retounen nan men nou. Etazini kab pwopoze sa l vle. Yo kab enpoze sa yo vle. Men nou menm pèp ayisyen an semèn sa a, ann enpoze pa n lan. Ann di men ki solisyon ke nou vle pou peyi Dayiti. An nou montre yo tou nou pa pè yo. Nou pa pran nan entimidasyon yo. Mwen te di yon jou m t ap bay lòd, bay tout bagay. M ap tou pwofite la pou m di, m bay lòd la. M di tout moun ki di y ap tann lòd lan, lòd m bay li. Tout kote, toupatou, apati de 7 fevriye, rantre nan tout batiman Leta. Si yo vle enpoze n yon gouvènman ke Ameriken ap enpoze, oubyen yon premye minis de facto, kowonpi, k ap detounen dè milya e dè milya de goud, san ke okenn moun pa di anyen. Si yo vle enpoze l toujou sou nou, se pou nou antre nan tout batiman piblik. M pa di kraze, m pa di boule yo, se pou nou yo ye. Men n ap okipe yo kòm pèp ayisyen, paske se sèl nou ki gen souverènte a. Se sèl nou ki ka deside. N ap monte drapo papa peyi a, drapo Jean Jacques Dessalines. E n ap di nou menm, nan revolisyon an, nou apiye revolisyon an e n ap avanse jiskobou. Se sèl si n kanpe konsa ke blan an p ap kontinye fè dezòd la non. Aktyèlman se oligak yo, se blan an, E se ti elit kowonpi Ayiti a k ap dirije peyi a. Ou wè caricom sot fè yon rankont la avèk kiyès li fè l? Menm tèt yo. Ted Syndic, e kòman yo rele Magalie Comeau, e kòman yo rele yo ankò la, e SDP, e PHTK, Fanmi Lavalas, menm ti vòlè depi 40 an yo, se yo k toujou ap deside pou peyi a. Èske n ap kwaze bra n? Nou kite se menm ti gang sa yo, menm ti vòlè sa yo, gang a sapat, gang a kravat k ap dirije peyi a depi twò lontan, depi asasina prezidan an, n ap kite yo ankò vin enpoze nou gouvèneman? Oubyen nou menm kòm pèp, n ap pran lari, n ap okipe batiman yo e n ap di men sa n vle. Nou kab okipe yo, wi. Nan tout komin peyi a. Se pa e Pòtoprens sèlman yo gen yon ti fòs, wi. Kote yo gen fòs? N ap okipe l nan tout kote nan peyi a. N ap montre drapo nou. Nou pa ènmi okenn moun. Nou anvi yon lòt Ayiti. Nou pran imilyasyon toupatou. Y ap kraze n tout kote. Yo imilye n Sendomeng. Yo kraze n Chili. Y ap men kounye a Etazini ap depòte n, y ap ban n presyon. Omwen ann Ayiti, ann asire n ke n fè Ayiti vin tounen yon ti kote kote Ayisyen ka jwenn lapè, yon ti kote kote Ayisyen ka viv avèk dignite. Granmoun lakay. Si blan an pa vle n vin lakay, si blan an pa vle n al lakay li menm, li menm ki dwa pou l ap vin di nou kijan pou nou dirije, ki bò pou n ale? Wi, alò, e mwen tande w la a, an entwodiksyon, e Guy Philippe ou endekse blan an nan Anbasad amerikèn. Tout briganday, tout lòbèy ki genyen nan peyi an la jodi an. Men gen anpil kritik ki toujou vini tou, ki di ke non sèlman blan gade je mèt kay avan l franchi baryè, men tout sa l ap fè kòm briganday yo tou, l toujou sèvi de aktè nasyono yo, kidonk nan ka n ap pale an la de Ayisyen pou ke li fè tout briganday sa yo nan peyi an. E nan ka sa a, ou menm kòm lidè politik e ansyen chèf rebèl de 2004, gen de kritik ki rive jwenn ou e fòseman, ki di ke Guy Philippe k ap pale konsa, men an 2004, peyi a sonje jan blan te sèvi ansanm avè l pou ke li te fè ensireksyon kont rejim Lavalas Jean Bertrand Aristide lan. Kisa w reponn sou sa, Guy Philippe? Premyèman, m ap di ke an 2004, pa t gen blan ki te ede m pou m fè mouvman ke m t ap mennen an, mouvman ame ke m t ap mennen. An 2004, te gen plizyè antite. M toujou di l. Te gen gwoup 184, te gen feu, bagay etidyan yo, te gen yon pakèt gwoup moun ki t ap batay pou peyi a. Si blan an te gen kontak ak moun sa yo, se avè yo. Dayè, w ap wè ke kan m rantre, e premye mas 2004, yo mete m deyò. Y al nan akò tripatit yo, y al siyen l ak blan yo, ak papa yo, e m deyò. Si blan an te renmen m konsa, poukisa m pa ta pran pouvwa an 2004? M te tou pwisan, tout pèp mwen te renmen m, pouvwa m te nan men m. Blan vòlè l ak tout elit li, tout kowonpi parèy yo a, epi Guy Philippe se moun blan. Si blan an te renmen m konsa, m senatè de la Repiblik eli epi yo kidnape m, yo pran m, yo mennen m de fòs nan peyi yo, nan prizon lakay yo. Ala de lanmou! Si blan te renmen m konsa, lè Ariel Henry ale dènyèman la, gen moun ki te gen plis fòs ke mwen, tout pèp la pa t mande pou Guy Philippe prezidan. Yo pa pito fè tout dezòd yo pou yo met 9 chat, 9 gang, plis yon premye minis ki pi gang toujou pou dirije Ayiti? Donk, m panse ke gen de moun ki di apre mouvman sa a, yo te ba w ochan nan anbasad amerikèn. Gen moun ki te di sa, yo te souliye sa. Pa okipe moun, se jounalis ou ye ou k ap fè, se jounalis ou ye ou k ap fè ankèt. M pa janm rantre anndan anbasad amerikèn apre mouvman 2004. Donk, si yon moun di m rantre anndan anbasad amerikèn, yo ban m ochan kont moun sa a, mal entansyone. De tout fason, sa k fèt 2004 la, ankò yon fwa m vle klè ak tout moun. Mwen fyè de li. Se mwen ki te kòmandan an chèf gwoup ame a. E sa m te fè a, m te oblije fè l pou Ayiti. Ki Ayisyen ki pou pa di m ke lè Jean Bertrand Aristide te pran desizyon kraze lame Dayiti ilegalman, ke se pa nòmal pou Ayisyen te rebele? Ki Ayisyen ki kab di m lè w pran ou vann Teleco, Enawòl, simantri, minotri, tout bagay a pèt, ou kreye yon ti oligachi ki te pòv, yo te sou bouda yo aprè François, aprè Jean Claude Duvalier. Yo pa t gen yon goud. Ou pran BPH, Bank Popilè Ayisyèn, ou fè l tounen yon ti kòf pou yo, yon ti bagay. Prete yo kòb san garanti. Epi w kreye oligachi sa. Lè w fin vòlè tout ti kòb kowoperativ yo, lè manifestasyon pa t kab fèt, lè y ap tiye etidyan, lè rektè inivèsite pa t kab ale. Nan tan sa, nan tan fènwa sa, se mwen k te la. Tout manifestasyon ki t ap fèt chak dimanch, ou wè Aristide t ap fè yon pa, se mwen k vini, m met gason sou mwen, m met gason nan tay mwen, m chèche patizan, m chèche alye, nou batay zam alamen, nou sove larepiblik. Kounye a, si politisyen k pran pouvwa aprè 2004 kraze peyi a, nou pa kab mete an dout nou menm ki bay vi n, anpil nèg mouri. Clotaire Jean Baptiste, Sergent Todd, Lieutenant Je vous aime. Anpil nèg mouri pou nou te fè sa k te fèt an 2004 la. Paske yo te kwè nan yon lòt Ayiti. Alò paske nèg yo vòlè l e bagay la nan men n tankou yo toujou fè l. 1804, mwatye popilasyon an mouri pou n rive nan 1804. 2 zan aprè, yo asasinen Desalin. Yo vòlè tout batay la ki te mennen a 1804 la, yo vòlè l nan men nou. An 1986, pèp, jenn gason, moun mouri nan Gonayiv, jenn gason pran lari. Nou batay, nou sove larepiblik, dezyèm endepandans. Sistèm nan revòlè l nan men n ankò. Alò, ou pral di m ke Desalin pa t dwe ban n endepandans? Paske asasen touye l e vòlè l? Trè, trè byen. E pouvwa nan men l e kraze Mentnan, soti nan 2004, ann ale nan 2024, piske n konnen, depi retou nan peyi an, yon ti kras avan sa, ou manifeste anpil dezi pou ke ou ta yon ti mon dèzafè, kite m di l konsa, piske dans un premier temps, ou t ap pale yon pawòl revolisyon, epi 7 fevriye 2024, sou Ariel, e gen anpil moun ki te panse ke se ta pral fen tranzisyon Ariel lan, epi debi revolisyon Guy Philippe lan, men ou te bite sou de rezistans. Kisa k te pase k fè ke 7 fevriye 2024, ou pa t envesti konfòmeman nan Palè Nasyonal, e kòm, m pa konnen, chèf tranzisyon an, kite m di l konsa, pou mennen revolisyon an? N ap konnen, fò n konnen ke sitiyasyon an difisil aktyèlman. Tout moun ki ame, tout moun ki rayi peyi yo met tèt yo ansanm pou yo kraze e detwi. 7 fevriye 2024, nou menm nou te pale de yon revolisyon pasifik. Nou rantre pasifikman. M al salye moun tout kote. Plas Bwaye, Plas Sen Pyè. Tout moun nan lari ap salye moun, san zam. Men nèg sa pa t ezite nèg yo, lè m di m pral Kanapevè pou n kòmanse yon mouvman vrèman vre, pou nou rejwenn yon Ayiti, rejwenn souverènte nou e refè yon lòt nasyon, ou wè nèg yo tiye yon ekip BSAP. Yo tire sou nèg yo, yo asasinen yo, paske yo panse ke mwen menm mwen te avè yo, m te nan machin nan ki ta pral Kanapevè. Men nou menm jounalis, kisa n te fè pou sa, pou n denonse l jiskaprezan? Nèg sa yo mouri. Pa gon moun ki janm denonse dezòd sa yo non. Kisa nou di lè nou wè rèv pèp la, piske 3 ka pèp la te di yo vle revolisyon an, yo vle Guy Philippe ki pou mennen tranzisyon an. Men kòman n te ede pèp la konprann sa k pase? Èske n te kanpe ak pèp la? Fòk nou sispann tou bay narativ kolon an, fò n sispann bay narativ konze yo wi. Paske se menm konze sa yo k planifye ansanm ak meri Petyonvil, ansanm ak yon ti ekip ti mesye ki te bò Ariel Henry, ki asasinen nèg yo, e tout moun konn kiyès, anbasad amerikèn konn kiyès, tout moun konn kiyès, li piblik. Tout moun konn ki gwoup moun ki, olye yo revoke yo, se grad yo ba yo. Donk batay n ap mennen an la kounye a la, se pa yon batay, èske Guy Philippe se yon sen? M pa sen, pa gon moun ki sen an Ayiti. Men batay n ap mennen jodi a, e pou n poze tèt nou kesyon, èske Ayiti bezwen pitit li yo pou n kanpe, pou n batay pou li ansanm? Nou pa okipe moun k ap vin divize n, ap vin di wi sa a se PHTK, sa a se Lavalas, sa a se GNB. Non! Nou tout k ap soufri, nou tout ki bezwen chanje peyi a, se pou n met tèt nou ansanm. Paske lè pou Martelly ak Aristide antann yo, yo antann yo wi. Lè pou yo chak antre nan pouvwa yo pou yo gagòte lajan Petrocaribe oubyen lajan rekonstriksyon Ayiti. Yo met tèt yo ansanm pou yo vann direktè, pou yo fè lòt kado minis. Bon poukisa nou menm pèp k ap soufri a, nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou libere Ayiti? E jodi a se sèl nou k fòs. Tout sa y ap fè a la, bato nan rad la, tout se rans, tout se presyon y ap bay, entimidasyon. Kòman w ta konprann pou yon peyi di m, yon pèp pa gen dwa mande chanje sa k pa bon? Epi poutan, yè ankò, menm anbasad sa yo, menm peyi sa, t ap ankouraje rebèl siryen yo pou yo avanse sou prezidan Bashar al-Assad. Paske yo te dakò ke Bashar al-Assad pa bon e yo apiye l. Yo sot ankouraje pèp Iran an pou l fè dezòd tout bagay ou wè k ap fèt la yo, paske yo di ke rejim Mollah a pa bon. Alò nou menm kòm pèp ayisyen, nou pa kab di rejim ke nou gen la a, pil delenkan 9 vòlè sa yo plis 1 an, alò nou pa kab kanpe pou nou di yo pa bon, fòk nou chanje, fòk nou gon lòt Ayiti. Mwen m ankouraje tout moun ankò yon fwa. Yo te di yo t ap tann lòd mwen, m bay lòd la. Lòd la sot nan bouch mwen. Rantre nan tout batiman leta, monte drapo Jean Jacques Dessalines nan, deklare sa se pou revolisyon an, pou yon lòt tranzisyon, pou nou refon lòt eta nasyon. E nou menm tou, bò kote pa n, n ap fè menm jan. N ap avanse ansanm, n ap batay, n ap pran l bout pa bout pou n montre blan an presyon l ap bay ke n oblije pran Alix Didier Fils-Aimé a. Nou p ap pran l. Nou pa sipoze pran l. Gen anpil moun, a chak fwa ke w lanse mesaj sa a, yo toujou doute de senserite w. Yo toujou chita jis pestèl epi w ap di moun yo rantre tèl kote, rantre tèl kote. Epi sa moun yo pran, se pou detwouje yo, e Guy Philippe. Kritik sa yo rive sou ou, e fòseman. Poukisa, pa egzanp, antanke lidè k ap pwone revolisyon, ou pa akonpanye moun yo nan demach ke ou menm w ap mande ke yo menm y al fè yo? Premyèman, m ta swete ou menm se yon gwo jounalis ou ye, fè ankèt. Ou te wè Castro nan batay? Èske w te wè Fidel Castro te janm batay? Èske w te wè Desalin nan batay Vètyè la? Ou wè se Lenbe l te rete epi l ap dirije twoup li? Èske w konn sa yo, Mandela, nenpòt nèg sa yo nan tèt batay? Wi, mwen menm, m te fè chwa m an 2004, m pran batay. E dènyèman m fè chwa m tou, m fè tout tou peyi a mwen menm alatèt. Ke l te Wanament, ke l te Tigwav, men m pran responsablite m. Men okenn moun pa kab di m jodi a la, y ap vin di m kisa pou m fè, kisa m pa kab fè. M pran responsabilite m, m di pèp mwen fòk gon revolisyon. Mwen di si nou aksepte m pou lidè a, swiv konsiy mwen. Men m di l m ap la, m ap avè l sou teren an. Kote ke m ap panse pi an sekirite pou mwen, pou mouvman an. Yo ta kontan m rantre Pòtoprens nenpòt ki jan nou pran pouvwa. Sèlman konbyen gwoup opozisyon ki gen an Ayiti? Tout moun ap tcheke ti djòm. Tout moun ap negosye. Ou gen yon sèl ekip ki kanpe fèm e k di non l p ap negosye. Souverènte peyi a pa negosyab. Lòt Ayiti a fòk nou jwenn li. Donk pou moun sa yo k ap pale a m di yo, nou mèt di sa n vle. Men pèp ayisyen an konnen ke m ap batay pou li. E mwen, mwen si ke m ap batay pou pèp mwen ak tout fòs mwen, tout nanm mwen. E m ap defini estrateji a. Se mwen k ap defini estrateji batay la. Se pa moun k ap di m kijan pou m batay. E nan kontèks 7 fevriye k ap vini an la, nou pral vini sou kesyon gouvènans daprè lan, men n ap gade de devlòpman k genyen nan aktyalite an. Guerrier te entwodui avèk ou nan pozisyònman ameriken yo ki afiche yon soutyen m prèske di endefektib menm a premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Se nan kontèks sa gen bato, bato de gè ki nan rad nou yo nan peyi Dayiti, gen avyon militè ki ateri. E mwen aprann tou ke gen yonn nan bato gè yo ki nan zòn Pestel, bò lakay ou. Ou a konfime ou enfime pou nou. E si bato sa prezan bò lakay ou vre, kijan ou menm ou entèprete sa? Bon, m te di l deja, se yon entimidasyon. M pa kab di se yon bato de gè, se plis yon bato k ap fè entèlijans. Li gen kèlke chaloup, ti chaloup ladan l, e siman e pou ti twoup ke yo genyen an, gen plizyè Ayisyen nan bato a tou, e ki ame, e anndan bato a, ansanm avèk patwon yo blan, pou yo vin fè dezòd, kraze, brize. Bon, sa se entimidasyon. W ap wè ke tou depi 3 jou yo koupe sinyal Digicel. Aktyèlman nou pa gen sinyal Digicel. Depi 3 jou. Donk, se yon kanpay dentimidasyon pou fè moun pè. Piske yo konnen m pa kab pase pa wout, yo kontwole wout yo ak tout nèg yo. Delenkan ak kravat ak delenkan ak sapat pran kontwòl li. Yo konnen m pa kab pase nan avyon yo a. Donk, kote yo konnen m abitye pase, m kab pase ki nan lanmè a, yo bloke l. Yo met bato yo a ant Nip e Grandans, on jan, pa gen jan pou m deplase, pou yo pa wè kote m ap fè. Men tout sa se yon kanpay dentimidasyon. E m voye di yo ke yo pa ka entimide m. Ou pa pè? Batay la fòk. Ah, tout moun pè. Pa gen moun ki pa pè nan vi yo, non. Men, fò w gen kouraj pou simonte pè a e fè sa w sipoze fè pou peyi w. Jodi a, peyi Ayiti bezwen pèp la. Lè m di w pa pè a, èske w pa pè ke, paske nou gade sa k rive Maduro lòt bò a la, 3 janvye 2026 sa, èske w pa pè, pa egzanp, ke si ou gon on avanse ke kèlkonk ke w kapab fè, piske ou mennen lit deja nan peyi a, lit ame, e ke ameriken yo deside ke yo repran w ankò e ke yo repati ansanm avèk ou, ou pa pè sa? Yo ka fè l. Yo ka fè l chak jou. Yo tou pwisan, swadizan, selon yo menm. Yo gen tout pwisans yo. Yo gen zam, yo gen tchoul, yo gen konze, e yo gen moun ki pou fè nenpòt zak yo fè pase pou pi bon, yo kab fè l. Men se pa paske yo kab fè sa pou m kwaze bra m kite y ap kraze peyi a. Epi dayè tou, si pèp ayisyen an kanpe vre avè m, yo pa ka touche m. Si pèp ayisyen an kanpe l di se sa l vle, yo pa ka touche m. Tout se blòf y ap bay. Tout se fè moun pè, se entimidasyon. Pèp ayisyen an mwen di n fè sa avè m. Fè sa pou mwen. Ann rantre nan biwo yo, nan lokal yo. An tout konze k ap travay avè yo, ann panike yo. Ann montre yo ke nou vle vrèman repran peyi nou. Se sou lapè yo kanpe pou yo fè n tout tan ap fè bak wi. O yo met 4 bato. Ki te mele n ak 4 bato yo a? Yo gen lapolis avè yo, yon gwo pati nan lapolis avè yo. Ki te mele n? Yo gen gang a sapat avè yo. Ki te mele n? Yo gen lame Dayiti avè yo. Ki te mele n? Men nou menm, nou gen lanmou pèp nou, nou gen zansèt yo k ap tann nou, nou gen zansèt yo k ap swiv nou. E jodi a, m fè l, ann fè l ansanm, m pa ka fè l pou kont mwen. Si m al eseye fè l pou kont mwen, y ap detwi m, y ap touye m jodi a, e y ap pran m, yo kidnape m tankou yon ti twal, y al avè m. E pa gen moun k ap fè yo pa al avè m. Men mwen, mwen di n se pa paske gen ris sa a ke mwen m ap fè bak. Se pa paske gen risk sa pou m aksepte ke blan, ke yon chaje dafè ka vin nan peyi m, pou l di m se moun sa l vle pou gouvène m, lè m wè ke l pa bon pou mwen. Menm moun sa yo k ap mete n deyò lakay yo, k ap imilye n lakay yo, k ap kouri dèyè n lè n gen tps oubyen lè n te al nan Biden, k ap fè n pa kab viv, montre yon kalvè. Menm moun sa yo k ap ankouraje Dominiken kraze n, brize n, tiye timoun nou nan pisin, imilye nou toupatou. Menm gwoup moun sa yo kounye a jodi a yo vin lakay nou, yo pa vle n viv la, yo di n la, se nou menm tou k ap deside kiyès ki pou dirije w. Donk èske nou menm Ayisyen n ap aksepte sa? Èske n ap kanpe 7 fevriye a pou nou montre yo ke p ap gen jwèt? Ke si yo vle l yon jan, n ap fè l avè yo. Ankò yon fwa, tout fòs yo se nan Pòtoprens li ye. Lòt ti kote yo nou kab pran yo. Ann mache pran yo. Rantre nan batiman yo, rantre nan meri yo, rantre nan vis delegasyon yo, rantre nan delegasyon yo, panike moun k ap sèvi yo, konze yo, epi repran peyi nou. Se sa m mande n, ann batay la, ann fè l, ann fè l. Ansyen senatè eli Grandans lan, Guy Philippe, ki se alatèt estrikti politik sila ki rele Fren, nou t ap gade konjonkti lan ansanm avèk li, epi eksperyans davan, e pou ke nou rive la jodi an. E nou ap gade prezans navir, bato de gè ameriken ki nan lanmè pa nou pa bò isit. E se okazyon pou ke m pwofite poze Guy Philippe kesyon sa a tou. Ou konfime prezans yon bato ki Pestel, ou pale de kesyon entimidasyon. E ou fè konprann ke kòm ou pa ka pase pa vwa terès lan, e pou rive nan kapital la, gen bato ki enstale nan Pestel, petèt pou entimide w, pou pa ka fè deplasman an. Men gen pawòl tou ki pale kòmkwa Guy Philippe avèk twoup li ta va pare la pou ke li pran palè nasyonal 7 fevriye. E konfimasyon ou enfirmasyon, epi èske se nan pèspektiv sa daprè ou ke bato sa li menm li kanpe la pou evite ke ou menm ou fè deplasman tout bon vre vin nan Pòtoprens an prelid a 7 fevriye a? M ap ankouraje tout gwoup ayisyen ki renmen Ayiti, ki respekte sa zansèt. M wè n sot pase im nasyonal la. Nou wè sa yo di? Yo di fòk pa gen trèt pami. Ou wè im nasyonal nou an? Li di fò nou sonje sa Tousen, Desalin, Pétion te fè. Li di se nou k mèt teritwa nou, se peyi nou. Men poukisa n ap pase im nasyonal sa yo toujou lè n ap viv nan wont sa a? Poukisa n pase l? Nou pase l paske nou toujou gen yon espwa ke n kab repran kontwòl souverènte ekonomik nou e pou nou repran kontwòl souverènte politik nou e pou nou di nou granmoun lakay. Donk, si gen dè Ayisyen e dè Ayisyèn, kèlkeswa sa yo ta repwoche w, Si jodi a la, ou kite lanmou pou Ayiti travèse w, ou òganize w avèk lòt Ayisyen, yo tout, tout Ayisyen nèt, endistenktèman, ke l polisye, ke l militè, ke l sivil, angaje, de moun ki renmen Ayiti, ke l ti mesye a sapat yo. Si yo pran konsyans jodi a pandan m ap pale, e yo antre nan yon lojik, nan yon batay pou sove Ayiti, mwen renmen jès yo a. Men fòk se pou peyi a. Fòk se pou pèp ayisyen. E fòk nou konprann ke nan nouvèl eta a, p ap ka gen dezòd ankò. Nan nouvèl eta a, ap gen yon sèl chèf leta. E nan nouvèl eta a, p ap gen teritwa pèdi. Pa gen yon kote yon Ayisyen vle ale, l pa prale. Nou pral met tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou kreye kondisyon richès. Men, pou 7 fevriye a, si nou kab pran palè a pou revolisyon an, pran l. M ankouraje nou. Kèlkeswa kote n kab pran pou peyi a, pou pèp la. Nan non revolisyon an pran l. E na sonje sa. E m envite tout moun, tout moun ki panse yo kab ede nan sans sa, rele m nan telefòn. M ap pale avè nou. N ap planifye ansanm. N ap met estrateji atè pou nou pran kontwòl peyi nou. Li pa di ke konze avèk blan ap vin dirije Ayiti pou tout tan. Li pa di ke yon chaje dafè ka di n kiyès ki pou premye minis nou, kiyès ki pou ap pran desizyon nan non Leta, nan non peyi Dayiti. Aprè pou yo di nou echwe. Aprè pou yo di nou pa kab fè anyen. Ann met tèt nou ansanm. Ann kite ti divizyon. Ann pa chèche sa k bon lakay Guy Philippe, sa k pa bon lakay li. Ann bliye bagay sa yo. Ann met tèt nou ansanm, ann batay pou Ayiti. Si n panse n kab ede nan sa w di a la, Palè Nasyonal, Primati, tout gwoup moun ki kab ede pou n pran kontwòl nan non pèp ayisyen an, ede n. Ede revolisyon. M pre pou tout bagay sa yo. E poukisa tout batay ke w ap mennen yo, Guy Philippe, se Pestel ke w rete e ke ou pa angaje w vreman o nivo de kapital la, kote ke pratikman tout, m ta ka di, estrikti leta konsantre e veritableman, Guy Philippe, poukisa se chwa sa ke w fè? Paske gen anpil moun ki di, ah, Guy Philippe nan blòf, li chita Pestel, epi l ap di revolisyon, moun ap mouri, anyen pa fèt, men li te gen Bsap nan kesyon 7 fevriye 2024 ki mouri, epi se pale anpil sèlman, li pa wè anyen, alò ke ou se yon abitye nan pran zam pou ke w defann pozisyon, m ta ka di menm politik ou, Guy Philippe. An 2004, se te yon revòlt ame ki te fèt. M pa t janm pale de revolisyon an 2004. Se te yon revòlt kont yon diktati, pwen. Aktyèlman, nou menm, nou di se yon revolisyon. Revòlt la ap fèt, n ap pran pouvwa e revolisyon ap kòmanse. Donk, se pa menm apwòch. Epi pou moun ki di m chita Pestel, lè m te Wanament nan, m te Pestel, m konn dedouble. Tout moun te wè m Wanament. Tout moun te wè m Gonayiv. Lè prezidan, lè swadizan Ariel Henry pa t kapab al Gonayiv, premye janvye 2024. Tout moun te wè m Tigwav. Tout moun wè m Okay. Tout moun wè m Jeremi. Tout moun wè m toupatou. Kounye a, gen moun k ap di m chita Pestel. Si m vle, m te gentan chita anba lanmè e m ap bay lòd. Se wòl mwen pou m reflechi, pou m panse, pou m defini estrateji, pou m mennen pèp mwen vè laviktwa. Wi, gen moun ki kab mouri. Se pa se revolisyon m di. Se refè yon peyi anfas yon seri de nèg ki gen yon ekip privilèj nan men yo depi 40 an, ki kontwole tout lajan, tout pouvwa nan men yo aktyèlman la. Yo gen ni primati, ni laprezidans, tout bagay yo nan men yo, plas politik pouri yo nan men yo, anbasad yo nan men yo. Donk, ak tout pouvwa sa yo, nèg sa yo menm, ou panse ke mwen menm, m p ap defini yon estrateji pou batay la kontinye? M pa vin la pou m fè bravad. M vin la pou m defini estrateji k ap mennen n vè laviktwa. Donk, pèp mwen, swiv mwen, si nou kwè nan mwen. Sòlda yo, swiv mwen. Kesyon moun k ap vin di m fò w ta Pòtoprens, m kote m vle. Se pa moun k ap di m kote pou m ye, pou m mennen yon batay. Èske, ankò yon fwa m sot di li, lè Desalin te pran peyi a, sa k te pase? Nèg yo pa t fè travay yo, Kapwa Lamò pa t fè travay li. Lè Desalin te kite fò a, Lakrèt a Pyewo, Lamatiniè pa t fè travay li. Li te di fòk Desalin te la. Li gen lòt bagay pou l fè. Fò l reflechi, fò l panse. E objektif lan se pran pouvwa la pou libere pèp la. E nou a lapwòch de yon 7 fevriye, kote ke gen anpil bagay ki sou tab la, anpil pwopozisyon. Ou fè pati de yon estrikti politik ki rele Fren. Fren. E Fren te pwopoze de non de pèsonalite ki ta ka vin konstitiye ekip ki ta sanse kapab vin pote yon tranzisyon ki ta petèt dènyè tranzisyon a tranzisyon ke n ap viv la. Est-ce à dire ke ou menm kòm alatèt estrikti sa a, ou pa nan demach sa yo, Fren li menm se pouvwa l ke l ap chèche, kesyon pwopozisyon, sesi sela, dwat agoch, kasasyon, bagay sa yo pa enterese w ditou? Fren te fè pwopozisyon l. Fren te kòmanse fè de kontak ak kèlke moun ki plizoumwen gen yon ti kredibilite nan popilasyon. Mwen menm, se sa k fè nou mete yon komisyon sou pye, mwen m pa rantre ladan l. M pa konn kiyès yo pale, kiyès yo pa pale, men m mande yo pou yo kontinye. Paske se pa sèlman 22, 23 moun ke yo te kontakte yo ke k ap rete. N ap kontinye fè kontak avèk de moun resous, de moun nou wè ki gen kredi nan lokalite yo, nan depatman yo, nan zòn y ap viv, e pou n envite yo, pou n chita ansanm, pou nou fè yon lòt Ayiti. Kèlkeswa apatenans politik. W ap wè ke nan moun, men, nan moun ke nèg yo chwazi yo, tout pati politik prèske ladan l. E m te di avèk lòt moun yo, menm si se ta Jean Bertrand Aristide ki vle, ki pran konsyans, ki regrèt sa l te fè, li ta vle rantre, l di wi, li pre pou l bay kout men, m pre pou m pale avè l. M pre pou m pale avèk tout moun. Donk se nan lojik sa a ke Fren te fè yon pwopozisyon ayisyèn pou nou soti nan sa nou ye la. Men nou wè ke entènasyonal la, anbasad amerikèn, avèk tout tchoul yo, nan klas politik la, nan oligachi a, yo ap asire yo la pou yo bay 5, 6 pwopozisyon, men lè w byen gade pwopozisyon pa yo a, se yon sèl li ye. Se toujou oligachi a, se toujou klas politik pouri a, se toujou sektè e sosyete sivil pouri, lè menm non depi 40 an. Tout jan, yo bay 5 oubyen 6 solisyon, tout se yon sèl li ye. Tout se yon sèl, se sistèm nan k ap eseye pwoteje tèt li kont tout bagay nouvo pou n pa mande yo vin rann kont. Pwopozisyon nan la sou tab la jiska 7 fevriye. Men si yo panse yo pa kab tande pwopozisyon pèp ayisyen, si yo pa vle pou yo aksepte yon tranzisyon souverèn k ap bon pou peyi Ayiti, pou pèp ayisyen, si yo panse y ap retounen ak menm nèg sa, mwen menm, mwen mande gwoup pa m. Tout moun ki zanmi pa m, sòlda k kwè nan batay nou, sitwayen k kwè nan batay nou, ann ranje kò n pou n batay avèk sistèm sa a 7 fevriye. Ann rantre nan lokal leta sa yo. Ann rantre nan batiman lokal sa yo. San n pa kraze yo, san n pa brize yo, san n pa boule yo. Ann monte drapo Jean Jacques Dessalines nan e ann dirije nan non revolisyon an. Trè asid e pa rapò a entènasyonal lan e Guy Philippe. Men n ap gade tounan politik sa a, gon ankraj entènasyonal ki fò ladan l. E ann di ke Guy Philippe rive sou pouvwa lan pa kèlke mwayen ke se swa, èske l ap konpoze avèk entènasyonal la, an patikilye Lèzetazini Damerik? Lèzetazini Damerik nou konnen ki akize w nan kesyon dwòg, e ki li menm te arete w, ou t al pran prizon e purje pèn lakay li. E èske w prè pou kolabore ansanm avèk li oubyen èske ou pa konsidere w kòm yon andikap pa rapò a kesyon politik lan, moun ki bò kote w yo, ke yo p ap ka rive kote ke yo bezwen an paske ankraj entènasyonal lan fò e ke Etazini li menm se li k ap mennen mayèt la jodi an, se yon konsta ke nou tout fè, e li p ap deal ansanm avèk ou, e donk pwojè pa w la se yon pwojè, m prèske di ki se yon pwojè mòne. Ban m di w, chèf mwen, e pa menm Etazini sa ki te met 10 milyon dola ameriken sou tèt aktyèl prezidan Siri a? Li te di l teworis? Se pa menm Etazini sa ki te di Taliban se yon regwoupman teworis, yo p ap janm anyen ankò Afganistan, se pa yo ki te bay Taliban.